Poukisa se Bòs ki toujou lage videyo medam yo? Poukisa se dyaspora ki toujou fè l? Paske yo pap renmen ansanm avè ti malere parèy yo baz. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. Yo pap renmen a ti malere parèy yo. Konbyen fwa nou wè on nèg pran lari sou entènèt lan, ou tande yo di w konsa, se, ou tande jèn fi an di w, a se ti mennaj mizè m wi, mwen renmen avè l nou te konn ap fè ti, nou pase ti mizè nou ansanm, nou ki sesi ansanm, nou gon nonb de tan ansanm. Se li menm ki lage l. Non, kote w janm tande kote yo di w sa? Ou janm tande yo di w se yon ti malere ki lage nude? Ou pa janm tande, ou pa toujou tande se yon bòs? Efektivman vre sa, li di ak yon pakèt reyalite wi. Se yon gwo moun, se yon moun ki Etazini, ou tande yo di w mesye Ayiti yo lage nude? Ou tande yo di mesye yo pa frekante yo baz. Ou konprann? Se, mwen m panse se youn nan rezon ki fè. Paske e toujou moun lòt bò ki lage yo. Ou pale pou 200 zan. 200 zan wap pale la. Paske e moun a lajan yap frekante, e lajan wap chèche depi moun nan e lajan lap envesti nan ou. Li gentan konnen sa wap pran, sa wap bay, so li pa dwe w respè. Moun sa fè w mal sa pa retire anyen sou li. Ou konprann map di w la wi. Ou konp, John tande byen sa map di w la. Tande byen. Fò nou konnen moun sa pa gen okenn santiman pou ou vre. Nap enjoy, li desann Sendomeng nou pran plezi ansanm. Apre sa li pa dwe w anyen ankò. Se yo ki bay lyon, se yo kap voye kado, se yo se yo ki, se yo renmen. Ou pa wè depi yon fanm Sendomeng moute nan live li di w li pa bezwen nèg kap viv Sendomeng? Li di w li pa bezwen nèg kap viv Ayiti? Ebyen se se rezon sa ki fè ki fè sa ap rive yo tou. Woy, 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 woy. Sa move mesye. M konprann wi li di la. Ou janm tande yo di w son ti malere parèy yo ki lage afè yo? M pa toujou tande son moun ki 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 pi wo, ki ki sesi kap Antouka, mwen m panse se rezon sa.